e definisyon mwen menm m kapab di sa, se ke li parèt yon ti jan dwòl pou ke nan yon peyi pa gen kontwòl de anyen. Pa egzanp, mwen kapab di w sa petèt, mwen isit Ozetazini, m ap viv, mwen pase, mwen viv nan plizyè, m pase anpil kote, e mwen pa rete yon sèl kote. Ou konnen pou mwen Etazini depi 2008, ou konnen pou yon sèl fwa, mwen poko janm wè yon moun mouri, wè yon moun nan lari ke yo asasinen. Pou yon sèl fwa, m poko wè yon sèn de krim kote ke yo kite televizyon vin filme yon moun avèk tout san sou li. Pou yon sèl fwa, mwen poko janm wè ke nan yon sèn kote ke gen de vyolans ki fèt sou moun, kote gen mò dòm, kote ke televizyon an li montre moun nan avèk tout san sou li. Poukisa sa pa fèt Ozetazini? Pouki m poko janm wè l? Sa se edikasyon. Èske se paske moun nan se vle l pa vle fè l? Non. Se paske si moun nan fè l, gen sa yo rele gen de sanksyon ke y ap mete sou enstitisyon sa a, si li pibliye yon moun ke yo, ki pran katouch, yon moun ke yo ta asasinen, paske se pa paske isit Ozetazini yo pa koupe tèt moun oubyen yo pa rache moun ak kouto, non. Tout bagay sa yo, yo fèt. Men gen yon sòt de pwoteksyon ke yo bay sosyete a. Pa egzanp, lòske w fin gade yon moun ke yo pran, yo tiye moun nan, yo rache li avèk manchèt, e ke y ap fè kòmsi se yon sòt de komès ke y ap fè, moun nan k ap di men ki pati ke l vle nan moun nan. Men, gon vyolans ke w ap fè sou sosyete a la a. E ke sosyete sa a kounye a la a, kisa k vin pase? O nivo psikolojik, se ke moun sa a, se ke li vin prèske se yon moun fou, paske enpak sa a pral fè sou li, se pa bagay kòmsi ki annik pase jodi a pou demen. Se yon afè, se yon efè lontèm ke li ye. Se ke sa w wè ke n ap viv nan sosyete jodi a, se pa paske se jodi a ke w wè, non, se paske gen yon sòt de akseptasyon de tout sa ki fèt nan sosyete a, pa gen de règ, pa gen de sanksyon ki enpoze, e se sa k fè jodi a m panse ke nou rive kote w wè nou rive la. M pa konnen kisa w panse e kisa w, ki opinyon w pa rapò a sa. Se sa yo rele de, ou menm ou plis chita sou yon naratif elitis, zuzu jan w pale a, men se sa nou rele nan kontèks la, se yon zenyèz, yon zenyèz sosyal ki kote ke nou pa gen edikasyon sosyal. Kisa k filozofi sosyal ayisyen an? Kijan ayisyen an panse? Ayisyen an se panse, jan m di w la, se parèt. Pou ayisyen an, si se pa li, li pa bon. Kounye a la, fason ke bagay yo ap fèt ann Ayiti a la, n ap natiralize tout vis sosyal yo. Moun ki visye yo, se nou menm nou bay mikwo. Moun ki visye yo, se nou menm ki se modèl sosyal la. M ka poze yon kesyon trè senp. Pou pitit nou, ban m yon entèlektyèl ann Ayiti aktyèlman la, ke nou ka di a, pou pitit nou ta swiv. Ban m youn. Pa gen modèl ann Ayiti. Yon peyi pa ka viv san modèl. Ayisyen, kòman Ayisyen wè modèl daprè nou menm aktyèlman la? Se moun ki gen kòb. Wè entèl, entèl gen lajan san yo pa kesyone kòman l fè gen lajan. Gad sou rezo sosyo a kòman nèg yo ap vann moun. Entèl gen lajan, entèl gen milyon, sa di la gen yon demach, y ap denatire nou avèk ontoloji a. Ontoloji a, sa di tout fason fè gen kòb, se nòmal nan yon sosyete. Gade Ozetazini Damerik, Biden se yon pwofesè a linivèsite, madanm li se pwofesè a linivèsite. Tande sa m di w, pwofesè a linivèsite, pi piti yo gen yon doktora nan pòch yo. Sètadi, menm si ou wè sosyete kapitalis la vann yon pe bagay, men gen yon pe valè y ap konsève. Kiyès nou bay valè ann Ayiti? Kiyès nou bay valè ann Ayiti? Kiyès nou bay mikwo? Mwen m zannèk sa, m pa bezwen mikwo jounal, jounal tradisyonèl sa, m pa bezwen mikwo ekri atik, m pa bezwen bagay sa yo. Men, moun ke nou bay valè yo ann Ayiti, de moun ki gen vis. Imajine nou, kòman nou fè, nèg ap pale de Ayiti chanje, nèg la gen chèk nan Leta. La, n ap di se pwoblèm, le problème c'est le blanc, le problème c'est le mulâtre. Non! Nou gen yon pwoblèm ontolojik ki chita sou vis sosyal yo. E pa nou te di, le président Jovenel, lansyen prezidan Jovenel, regrete de memwa ke nou asasine, li pa t bon. Sa k pase? Konbyen fwa ke nou wè menm ti pèp ki t ap rele Jovenel pa t bon an, yo pa manifeste kounye a? Mwen di sa. Manifestasyon nan lari se yon sòt de, toujou se yon sòt de foulay zenyèz politik ki gen yon sòt de oryantasyon kache dèyè l, an men vizib, k ap finanse nan enterè kisa? Nan enterè menm mas, nan enterè boujwa. Poukisa an Ayiti aktyèlman la pa gen manifestasyon? Sa k fè manifestasyon? Se pa moun ki nan lari k fè manifestasyon, lajan. Kounye a, tout kòb nèg yo t ap finanse nan manifestasyon an Ayiti yo la, sa k t ap fè maketin yo? Se nèg ki gen enfliyansè dalèt yo, ki t ap pale Jovenel pa t bon. Poukisa menm nèg sa yo ankò, yo pa menm met tèt yo ansanm pou yo di mesye sa k ap pase an Ayiti la pa bon? Yo pa fè l paske yo pa gen kòb nan pòch yo. Pou yo ta enfliyanse moun nan lari a. Yon aspè ke w touche la ki trè enpòtan. Mwen menm m panse ke se vre mwen avè w nou panse de manyè diferan, men ou pale de aspè lajan. Pa egzanp, m pa ka konprann kòman fè lajan ap sikile nan yon peyi e ke nou gen sa rele bank santral, nou genyen yon pil enstitisyon ki akredite nan domèn finans, yon lajan pa ka soti nan yon bank pou ke lajan sa a li pral jwenn yon kriminèl e ke pa lentèmedyè de moun ki manyen lajan sa a ke ou pa kapab wè ki moun lajan sa a al jwenn. Se ke la nou gon gwo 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 pwoblèm. Pa egzanp, lòske m gade pou m wè, menm o nivo, e mwen menm, petèt san vou kache, kòm ou konnen petèt mwen se yon èks polisye. Men, lòske m ap gade pou m wè jan ke lapolis ap fonksyone. Mwen menm, m te rive yon kote, aprè 8 an de sèvis, mwen te tire lareverans. Men, kisa m konstate? Enstitisyon yo, yo senpleman la de non. Esans yo, pou sa yo kreye yo, pou sa yo genyen an tèm de misyon, yo pase totalman akote. Paske aspè lajan sa a ke w ap pale a, kòman yon bandi fè arive yon lajan soti nan men bandi a, l ale, li peye yon moun, l achte zam nan men l, li peye l, e li pa fèt pa chèk, li pa fèt pa virman bankè, tout tranzaksyon yo se de tranzaksyon kach ke yo ye. Pwofesè Belen, gen yon bagay pou nou byen kon kesyone aktyèlman la. Non, e pou m fini, pou m fini, èske daprè ou menm, sa li posib o Brezil oubyen nan nenpòt lòt peyi ki gen kontwòl, kote ke lajan ap pase nan men kriminèl, lajan ap soti nan men kriminèl ale aletranje, lajan ap soti aletranje rantre ann Ayiti, e ke pa gen kontwòl sou tout brasaj sa yo k ap fèt o nivo de sosyete a, paske san lajan pa gen kriminalite. San lajan li pa deplase de yon kote a yon lòt kote, gon seri de krim ki pa ka fèt. Ki wol enstitisyon yo? Kisa ke yo ta dwe fè e kisa yo pa fè pou ke yo ta kanpe kriminalite a? Paske kriminalite a li rive nan yon nivo an Ayiti, m pa wè nan ki nivo ou ta kapab menm kategorize li. Se nan nivo ekstrèm m wè l ye. Se poutèt sa m toujou ap di gen yon pakèt ekonomist, but, bidon, k ap toujou ap radote kwasans, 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 kwasans. Nan yon sosyete kote ekonomi kriminèl ap vale teren tout kote nèt, lajan, se pa lajan pwòp li ye, alò ke nou wè sistèm nan pa fè fayit. Sa k fè sistèm bankye an Ayiti a fè fayit? Alò ke nou, lè nou remake ke se dola bandi yo, sa nou swadizan, antre parantèz, pran nan men moun yo kidnape yo. Sa k fè sistèm finansye ayisyen an, sistèm bankye ayisyen an pa fè fayit? Mwen ta poze, m ta renmen poze Kesner Pharel kesyon sa, kòm misye m pa konn si li gen yon metriz bagay sa yo. Sa k fè sistèm bankye ayisyen an pa fè fayit? Toutefwa ke, antre parantèz, ti lajan sa pa retounen menm kote yo te ye a. Kisa li, pwofesè Bellay? Leta ayisyen gen yon kantite lajan li mete sou mache a. Si gen yon kantite lajan mete sou mache a, sètadi lajan sa yo, ke si se ou menm lajan sa yo ke moun ki genyen nan bank yo kidnape, yo pran kòb sa, yo mete an kote, sètadi kòb yo yo pran, yo jele, li pa an sikilasyon, fò sistèm nan fè fayit. Men, m ta renmen poze kesyon sa avèk Kesler Pharel. Sa k fè sistèm bankye ayisyen an pa fè fayit? Nèg ki di yo swadizan yo se gran entèlektyèl an Ayiti, M target Zè Emil tou. Paske, nèg, paske ekonomi kriminèl la, kòman l jere? Se sa l ye wi. Imajine w, si w Leta met 100 goud deyò. 100 goud la, li ta kòmanse ap divize a 10 goud pou 10 goud, 10 goud sou mache a. Gen yon sèl moun ki pran 100 goud la, ou stoke 100 goud la. Sa k fè ke pa gen rate sou mache a? Se kesyon sa m ta renmen poze. Tande non, mwen menm, m ale pi lwen, andeyò de rate lajan w ap pale a o nivo de ekonomi an, se ke lòske Leta li menm ki se, ki gen, ki di ke li gen sa yo rele kontwòl de sosyete a, de enstitisyon yo, de tout mouvman k ap fèt o nivo de sosyete a. Pa egzanp, si w genyen yon kantite lajan ke w ap mete an sikilasyon, lajan sa a, premyèman, genyen yon kontwòl ke w kapab mete sou kantite lajan ou mete. Paske lajan, li gen sa yo rele, son, isit Ozetazini yo t ap di li serialize. Sa vle di li gen sa yo rele yon sòt de, an anglè yo t ap di yon serial number. Sa vle di li genyen yon nimewo sou li ki idantifye, ki di ke nou emèt 500 biyè de 1000 goud, biyè sa yo, ki nimewo ki ladan yo? Ann ta di li kòmanse pa A, li se A 00 300, 100 biyè sa, l ap, li vini 399. Sa vle di se 100 biyè sa ke w mete. Kounye a la, ki sa k pase? Ou kapab kontwole sikilasyon lajan sa a. L ap soti de ki bank pou l al fè ki bank, paske ou kapab mete alèt, paske nou gen de teknoloji ke yo kapab mete an plas. Imedyatman ke lajan sa a li retounen nan bank, ou pral wè se ki pwovnans li, kote l soti, ki kote l gentan sikile. Epi, pa bliye, pa lentèmedyè de teknoloji, ou kapab wè ki moun ki manyen lajan an. Paske si nou te gen sistèm anprent an Ayiti, ou konnen tout dezòd sa yo k ap fèt la, yo pa t ap fèt. Paske menm lè nèg la ta eseye itilize tout zam ke ki pèmèt ki pèmèt ke kriminèl itilize, gon yon moman k ap rive, l ap bliye itilize yon bagay. Paske teknoloji a, nèg la pa kapab itilize teknoloji a nan tout sa l ap fè. Menm lè l ta pran de machin pou l konte lajan, men gon lè l rive l ap manyen lajan. Ou kapab jwenn lajan sa a kote l soti. Nan men kiyès li pase? Lè l soti labank lan, l al peye yon frè de kidnaping, ki moun ki resevwa l? Nan ki bank li retounen? M panse se de bagay ki osi senp. Men ke nou menm nan sosyete a, ke nou banalize oubyen nou deside pa mete sa yo an pratik. Oubyen m pa konnen. Gen yon pwoblèm de rekonesans ke ou genlè bagay. Paske yo konn tout, yo konn tout bandi a pye yo. Men w plis pale de bandi, de gang entèlektyèl yo. Paske nou gentan konnen nèg geto yo se yo menm k ap fè kidnapin nan. Kounye a la ki nèg ki dèyè, ki gwo palto ki dèyè nèg yo. Paske si w ap pale, sa n ap pale de gran peyi, peyi k ap fè peyi. Sa k fè ke yo pa arete, w ap tande, konbyen fwa w tande yon lidè politik trete nèg sa yo kòm gang? Konbyen fwa ou tande yo di entèl se gang, yon lidè politik? Yo pa ka trete yo kòm gang. Paske nèg yo, se zanmi nèg yo yo ye. Konbyen fwa ou tande yo trete entèl se gang? Se nou menm, se poutèt sa m di w, se nou menm nan dyaspora k ap fè vyolans sou tèt nou. Ah, entèl se gang, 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 gang. Ou kwè, pandan n ap fè vyolans, nou panse n ap fè vyolans sou yo, yo fè vyolans sou nou pito. Yo pa egare. Paske se yon rezo li ye. Rezo a, y a di li gen yon sòt de yerachi. Yo vin kreye kriminalite, ensekirite an Ayiti, se yon pwodiksyon li ye. Se moun ki pwodui. Kounye a la, nou tande yon pakèt ti militè ap radote, yo bezwen zam, yo bezwen kòde pou y al rezoud pwoblèm ensekirite. Nèg yo pa gen la, nèg yo pa panse. Nou gen pwoblèm de panse an Ayiti. Kòman ou pral rezoud yon pwoblèm, ou pral rezoud yon pwoblèm Ayiti avèk zam? Tout ensekirite an Ayiti a, se yon pwodiksyon li ye, kote moun fè yon milyon ladan l. Imajine, Leta pa gen kontwòl anyen, pa gen Leta an Ayiti. Se lè sa dwòg pase plis, se lè sa gen plis vyolans, se lè sa gen tout bagay. Kounye a la ou di ou pral rezoud pwoblèm sa, kiyès? Se sa nèg yo pa panse. Avan kou ou di ou pral rezoud pwoblèm ensekirite a, fòk ou kite kreye yon sòt de, yon kont epistemoloji. Fòk yo ta panse. Se pa sèlman zam nou bezwen nan rezoud pwoblèm ensekirite ann Ayiti a. Non. Mwen totalman dakò avè w, men youn nan aspè ke petèt mwen m panse ke nou pa ta dwe neglije pandan ke n ap pale de sa, se ke kriminèl la dabò, li itilize rezo sosyo a. Lòske li fin kidnape moun nan, kisa l fè? Li itilize rezo sosyo a pou l montre w ke moun sa a, mwen kidnape li, se nan men m li ye, li itilize yon telefòn, li filme moun nan, telefòn, premye telefòn ki filme moun nan, ou kapab retrase li. Menm lè li sikile pa lentèmedyè de yon pil lòt telefòn, ou kapab wè ki premye telefòn ki fè filmaj la. Pwofesè Belin. Tande, tande, tande. Pou ki moun li ye, nimewo 1. Nimewo 2, li soti pa lentèmedyè de telefòn sa a, ki sa l fè? Li pran chemen rezo sosyo a. Kounye a la, moun ki resevwa l la, ki sa l fè? Li distribiye l ba tout moun pou l di, gade kisa, men kisa kriminèl sa a l ap fè. Sa vle di, li montre w ke y ap lage balèn sou moun nan, y ap boule moun nan, y ap bat li, y ap fè l yon seri de bagay. Se ke li di tout moun konsa, enben fò w aksepte kidnaping nan, fò w aksepte peye. E lòt bagay ki pral pi rèd ankò, se ke moun sa yo, pou yo fè kontak avèk fanmi moun ke yo kidnape a, se rezo sosyo a yo itilize, se entènèt ke yo itilize. Se ke m pa ka konprann pou tout sèk sa, pou tout sa k ap pase la, ki kote Leta ye? Paske moun nan kidnape moun nan, deja li sikile lib avè l, li deplase avè l, ò l ta sipoze gen kontrent pou l soti nan yon lye pou l al nan yon lòt. Li pa gen kontrent sa a o nivo de lapolis. O nivo de kominikasyon, li pa ta sipoze ap itilize rezo sosyo, li jwenn kanal rezo sosyo a pou ke li fè pwopagann de sa l ap fè a. E dotan plis, li jwenn de moun ki ankouraje l k ap fè sikile sa ke l ap fè ki mal la. Mwen menm, nan sans sa a, rezo sosyo a, se ke se yon zouti ke kriminèl la itilize, nou ta vle santre sou sa pou ke moun k ap fè pwopagann, k ap fè piblisite gratis pou kriminèl la, pou yo ta wè ki mal ke y ap fè sosyete a, paske sa, domaj sa, li ireparab an kèlke sòt. Gen yon bagay ke nou mal, nou pa fin byen bagay li. Nou fin natiralize kriminalite an Ayiti. Sètadi nou natiralize kriminalite an Ayiti. Sètadi, menm jan gen grangou a ke, ki se yon, nou ta bezwen epistemoloji pou nou rezoud pwoblèm grangou a, se konsa nou ta dwe ap panse kòman pou nou rezoud pwoblèm ensekirite a. Nou kreye yon sòt de epistemoloji. Sa ka di, paske nèg k ap pwodui ensekirite an Ayiti a, se pa konsa l leve l di a, a zam sèlman, l ap panse. Fòk wè sa nèg yo fè, yo federe peyi a. Pa egzanp, kòman nèg yo ye? Nèg swadizan nou rele gang yo. Si kounye a se nèg Gonayiv, m bezwen mete, m bezwen mete yon ti gang nan zòn pa m nan. Sèlman m ap rele nèg ki santral la, lè fini m ap di m bezwen, men sa m bezwen, m bezwen mete, lè fini. Lòt jou wè sa k pase, yo pran yon nèg ki ta pral mete yon ti kò gang Jakmèl. Sètadi, nèg yo kreye yon sòt de federasyon. Ou bezwen, sètadi, nèg Gonayiv la oubyen nèg Okap, nèg Jakmèl la, ap gen yon kòb l ap bay leta santral la. Leta gang. Kounye a la, n ap pale kòman nou pral eradike gang an Ayiti. Kòman nou pral eradike, nou pa ka eradike avèk sistèm sa. Avèk ontoloji, avèk moun nou gen. Paske tout nèg gen yon moun anndan rezo yo k ap pwodui gang an Ayiti. Paske, gen yon bagay pou nou pa fin konprann. Mwen menm, m di m renmen rap anpil, m renmen mizik e trap bagay sa yo. Pou nou konprann Izo pi byen, fò nou ta tande mizik Izo. Jodi a, Izo ta mouri. Egzanp. Vitelòm ta mouri. Ap gen yon k ap pi vyolan, wi. Nèg Gonayiv m ye, Kiben mouri. Èske pa gen nèg ki ranplase Kiben Gonayiv? Se sa nou pa konprann, ki sa k yon enstitisyon. Enstitisyon pa vle di nèg tankou bandi nou wè aktyèlman la, se yo menm, depi yo mouri, yo touye yo, tout bagay fini. Non! Bon, nou pa vrèman fokis, nou pa vrèman fokis sou kriminèl yo. Nou plis ap eseye wè rezo sosyo a, kòman rezo sosyo a li kapab limite nou dega ke l ap fè sou sosyete a. Paske jodi a, rezo sosyo a, li ta sipoze itilize nan domèn edikasyon, Li ta sipoze itilize an tèm denfòmasyon. Men, lòske nou gade pou nou wè, rezo sosyo a, kisa yo itilize l? Li sèvi de plizyè mwayen. Li sèvi pou moun, li sèvi mwayen de kominikasyon pou ke kriminèl la li kominike antre yo. E mwen garanti w, si premyè bagay ke yo te kapab fè, kontwole kominikasyon kriminèl yo pa lentèmedyè de rezo sosyo yo, kontwole kominikasyon yo pa lentèmedyè de apèl telefonik, kontwole kriminèl yo pa lentèmedyè de kont ke yo genyen, paske aksè a entènèt, aksè a kominikasyon, depi ke w limite l, gon seri de dega ki pa ka fèt ankò. Paske ou limite kominikasyon an pou l pa soti, pou l ale de pwen A a pwen B, de pwen C a pwen D, deja, se deja yon, gen yon enfòmasyon ki pa ka rive yon kote. Yon gang ki Gonayiv, li pa ka kominike avèk yon lòt gang ki nan Jakmèl. Deja, yon fwa ou mete restriksyon sou moun sa, deja gen yon enpak ke ou gentan fè sou ensekirite. Men, youn nan aspè ke mwen menm m prale pi lwen pou ke mwen mansyone, si jodi a, nou ta di nou pral pran o serye aspè sa yo pou kontwole fason ke nèg sa yo ap kominike, pa ki mwayen yo kominike, tout fason yo kominike, e ke lapolis la, l ap kontrenn nèg sa yo pou deplase, e ke ou gen de task force ki ap take nèg yo, e ke èske jodi a nou kapab di ke non sèlman rezo sosyo a, li kapab itil an tèm de kominikasyon, enfòmasyon, se ke enfòmasyon pozitif, men pa enfòmasyon negatif, men pou ke nou te kapab fè chanjman ke nou bezwen o nivo de sosyete sa a. M pa konnen. Èske l posib jodi a? Mwen, daprè sa mwen wè, li gentan twò ta. Paske, lè m di w la, nou gen pwoblèm dedikasyon. Mal la, li gentan natiralize, li vin tounen vèti. Ou pran dènye moman sa avèk aktyalite a, nou pa tande de anyen de konbyen moun yo kidnape. Anfen, ann nou repanse. Nan dènye jou sa yo, gen de moun ki pa bay enfòmasyon de moun yo ki sou gang yo. Nou pa tande anyen. Se la si moun sa yo kontinye ap fè vyolans, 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 sètadi gang yo ap, sètadi y ap anplifye, y ap atize gang yo plis. Paske si ou pa rekonèt egzistans nèg sa yo, paske nèg k ap pibliye bagay sou rezo sosyo yo, w ap wè y ap met ti videyo, ti bagay. Se yon rezo sitirèz li ye, se rezo a. Se pa menm nèg la ki kanpe tankou w ap jwenn se gang lan kanpe li ap met ti videyo kote y ap touye moun. Kounye a la, w ap pale de tout videyo oubyen foto ke moun yo pataje, li gen yon sòt de idantite. Kounye a la, pou rezoud pwoblèm sa, fò ta gen Leta. Leta pa egziste ann Ayiti. Alò ke èske nèg yo swete rezoud pwoblèm gang ann Ayiti? Sa se de kesyon ki ta dwe poze. Kòman nèg yo swete rezoud pwoblèm gang ann Ayiti? Se touye entèl? Non. La nou wè gen yon riz dèyè bagay la. Se pa touye entèl ki pou al eradike yon pwoblèm. Paske mwen di nou sa, pwoblèm ensekirite a se yon pwodiksyon li ye. Ensekirite li menm se yon pwodiksyon, se pwodui yo pwodui l. Kounye a la, si w konnen entèl ti bandi a sapat, m ap gade yon gang, misye gen yon Philippe Plein sou li. Nèg la pa janm al an Ewòp non. Li gen yon mayo Philippe Plein ki vann 2000 ewo. Kote l jwenn, ki kote li te al achte Philippe Plein sa? Li vann 2000 ewo. Èske l te al an Ewòp pou l achte Philippe Plein sou li? Kounye a, se yon rezo ke nèg yo konstitye. Se yon enstitisyon li ye, kote ke nou menm ki se k ap viktim nan. Kòman nou pral swete ke rezo sosyo sa, avèk enfliyansè dalèt sa yo pral rezoud pwoblèm Ayiti a? Non. Se sou sa nèg yo, se sou zenyèz la ke nèg yo fè, yo viv. Se sou zenyèz la ke yo okipe madanm ak pitit yo. Kòman nou, wi, mwen konprann la, kounye a la, nou prèske rive a 3 oubyen 4 minit, la ap fini nan 5 minit. E ke sa ke m wè, se ke rezo sosyo yo a, olye yo ta itilize rezo sosyo oubyen sosyal medya, nenpòt non ke yo ta vle ba li a, pou ke sa ta vini an èd a sosyete a, pou ke li ta pote yon byennèt a sosyete a, men li ale nan sans envès. Se detwi l detwi ekonomi peyi a, se detwi l detwi klas mwayèn nan, se plis moun ki mouri, se plis moun ki viktim nan sosyete a, e ke jodi a, se moun ki itilize menm kriminèl la, l ap fè piblisite sou li pou l kapab gen view, pou l ka fè lajan. Men avèk ki konsyans yon moun k ap fè piblisite pou de gang, lòske w wè swa YouTube oubyen yo voye peye w, m pa konnen. Sèl sa petèt mwen menm ap di ke nou menm ki la petèt ou ka mande, non, mwen menm, kote m ye a la, pwoblèm, ti pwoblèm manje a, mwen m rezoud li, pwoblèm gen de gouden an m rezoud li, paske m vin la, mwen aprann yon pwofesyon, m al lekòl. Mwen te Ayiti, mwen te yon kontab, mwen te fè pati de lòd dè kontab, mwen travay nan plizyè enstitisyon, mwen travay nan Sounot, m travay anpil kote, jiskaske yo te chase m Ayiti. Men m vin la a tou, m al lekòl, mwen se yon teknisyen nan domèn aviyasyon, se ke pwoblèm nan rezoud pou mwen. Bon, se de ti pwoblèm ki rezoud. M pa bezwen rezo sosyo a pou rezoud anyen pou mwen. E m pa bezwen anyen ke yon moun ap gratifye m de rezo sosyal. Mwen menm, sa ke mwen wè, se ke fòk gen de moun ki la, ki pa pè moun, ki pa rete a moun, ki pa konte sou Zelle, sou Cash App, sou view, pou ke yo pran swen fanmi yo, ki kapab denonse yon seri de bagay k ap pase e ki pran responsablite pou ke yo patisipe nan chanjman sosyete sa a. Le mot de la fin, Ray. Kanta mwen, sa m te ka di de rezo sosyo a, rezo sosyo a, tout tan ke mesye ki bay tèt yo, se pa sa, ki bay tèt yo non de enfliyansè d'alèt ap denonse moun, gang lan ap plis vyolan an Ayiti. Vyolans lan ap plis direksyone sou nou menm dyaspora, ke nou menm pa ka met pye nou an Ayiti. Rezo sosyo a, li vin tounen yon sòt de enstriman pou natiralize kriminalite an Ayiti. Pandan ke gen yon pakèt nèg ki panse y ap fè edikasyon pèp la, se plis vyolans y ap fè sou Ayisyen an Ayiti. Mwen menm, sa m te ka di pou m tèmine, rezo sosyo a, li pa yon pwofesyon, men li kapab yon pwofesyon toutfwa ke nou itilize l byen san nou pa detwi karaktè moun avè l. Ou gen yon konesans, ou ka toujou pataje l, ou ka toujou fè yon. Sa a se yon lòt sijè wi, Ray, pou n ta tounen sou li. Wi, wi. Enpak rezo sosyo a nan tout domèn sa yo. Paske gen anpil moun, lòske yo fin detwi karaktè yon moun, se ke moun nan gen yon enfòmasyon l annik di, entèl se vòlè, entèl se kriminèl, men moun sa a, li gen 3000 view oubyen 40 000 view oubyen 1 milyon, men moun sa a pa vòlè vre. M panse sa a se yon lòt live ke nou ta sipoze fè pou ke nou ta edike moun yo, pou nou ta di yo, lòske yo viktim de yon bagay konsa, kisa pou yo fè, e kòman yo kapab trennen moun sa yo k ap itilize non yo pou fè lajan, k ap mete yon seri de move tit sou yon seri de bagay ki pa menm egziste nan, ki pa gen okenn kowoborasyon ant sa nèg la mete kòm tit, kòm sa l ap bay la, e sa l ap di a, jis pou l fè moun gade. Ou se de kriminèl tou. Wi, wi. Paske mwen menm, m aji konsa paske m gen yon ekspètiz nan o nivo de dwa moun. Sa pa gen an Ayiti, pa gen espesyalite sa an Ayiti. Se poutèt sa ke m pale konsa. M pa pale tankou pou m fè moun plezi. M jis m pale pou m fè, pou m fè yon verite elaji. Moun nan ka toujou fache, men se yon verite. Se pwoblèm de verite sa ke nou pa gen an Ayiti. Paske moun yo konstwi yon manti verite an Ayiti pou kapab kreye enterè yo. Se nan sa, m jis m vrèman felisite yo, nou pou Ayiti Konsta. Nou swete ke yon lòt jou ke n ap plis debat sou tèm nan. Mèsi anpil. Bon, mèsi bokou, pwofesè Ray, e nou di mèsi a tout moun ki t ap tande nou e gade nou. E pwochèn fwa, e nou genyen lòt emisyon yo, n ap toujou poste yo, w ap toujou kapab wè yo. E nou di w mèsi paske w te tande nou, mèsi paske w te prete atansyon a nou menm. E kite kòmantè w, fè nou konnen kisa w panse, e ke nou menm nou kapab toujou kontinye sèvi w. Mèsi.